Premye pitit. Dabò, se gason k ap okipe gwo pòs sa a nan peyi a. Men Kim te vini an twazyèm plas paske papa te gen 2 lòt pitit deja. Li te gen premye a ki se Kim Jong Nam, epi yon dezyèm ki se Kim Jong Chol, epi ou te vin jwenn Kim Jong Un ki te vini an twazyèm pozisyon. Donk se timoun ki pi gran an, an bon lojik ki ta dwe ranplase papa a. Donk nan ka sa li t ap Kim Jong Nam. Men Kim Jong Nam sa yo di w lan la, fanmi an pa t wè l two byen. Deja, misye te kite Kore di Nò, li al viv an Chin. E pa moman, li te konn bay pouvwa papa l la bèl ti frap. E misye pa t asid anvè peyi oksidantal yo. Byen rapid, yo retire Kim Jong Nam nan lis la. La ou pral vin rete Kim Jong Chol ki vini an dezyèm pozisyon. Yo di w papa te di Kim Jong Chol sa a, misye pa vrèman fin kòrèk, misye te gen stil fi, li te timid, donk misye pa t yon bon kandida pou l ranplase papa a. E se la a, chwa a pral poze sou Kim Jong Un, ki gen yon karaktè fò, misye renmen lame, donk se meyè moun nan ki pou ranplase papa. E se konsa, an 2009, devan yon foul, e papa pral prezante Kim, li pral anonse nenpòt sa k ta pase a la, se Kim k ap ranplase l. E daprè Kenji Fujimoto, depi lane 2003 yo, Kim Jong Un te deja gwo favori pou ranplase papa, paske li sanble ak gran papa l anpil, anpil, anpil. Donk yo te wè misye se li menm ki pral ranplasan an. An 2010, papa Kim e pral fè yon stroke. Misye yon ti jan fin pa kòrèk. Kounye a la, pral gen mache prese sou prepare Kim Jong Un pou ka ranplase l la. Bon, jan m te di nou an, yo te gentan ap mete Kim Jong Un nan gwo pòs. Donk, pa t gen twòp sousi ke sa. Nou te wè l, an 2009, yo ta pral mete l nan tèt Depatman Sekirite Deta. Byen rapid, yo pral mete li nan tèt Komite Defans Nasyonal. Aprè sa, yo pral vin fè l jeneral. Donk, misye ap mache nan sistèm nan byen rapid. E avan menm papa te mouri, li te gentan.